Hi guys, welcome back to our YouTube channel. We are the Live Family. Si se premye fwa ou tonbe sou channel la, welcome, nou se Live Family. E si ou deja abone avèk channel la, mèsi. Pa bliye pou like, comment and subscribe pou ke gade pi bèl lòt vlog ke nou pral poste pou nou. You guys, video jodi a sponsorisé by Casely. Casely. Casely, bon, bèl ti case pou mwen pou telefòn mwen, paske lòt case mwen, li te kòmanse ap chire. So, I was gonna get one. So these guys, they, yo voye sa pou mwen. Yo di m, Jeffrey, mwen renmen sa w ap fè la sou YouTube. Men yon bèl case pou mete nan telefòn ou. Right here. Bèl bagay, m ap tou mete la nan telefòn nan. Bèl ti case nou ka wè. It's pretty, I like it. It's beautiful. Let me see. Casely, si you guys want some, si nou bezwen bèl ti case pou telefòn nou. And li firm. Li Yes, firm, ale la. Casely, you know, go get yours. You know? It's really nice. I like the color. Mwen renmen ke li gen sa de ball, so li, si telefòn ou tonbe, l ap just bounce. Li pa Yeah, it's firm. You could drop it. Let me see. Let me put it in the case, man. Snap it. Look at that. Ooh. Bèl bagay. Wè. I like it. It's, yon bagay, tankou i pa, it's not really soft, i hard case, so you could drop it. It feels good too. Yeah, it feels really good. Yeah. Oh, it's nice, wi. It's nice. It's nice. It look good, you know. Al chache, si w bezwen yon, ale nan Casely, n ap mete link lan, so N ap mete link lan anba la, avèk discount code ke nou guys ka use si n ap enterese ap achte using our discount code. So thank you again, Casely, for sponsoring this video today. Guys, kounye la nou pral mete Christmas tree nou an up. Sa ke nou te gen pou nou mete nan dezyèm salon an, se li nou, well, e pa dezyèm salon an, nan entrance lan, entrance? So, e li nou pral mete kounye la. Yeah. And tree sa, pandan n ap dekore tree sa, n ap tou dekore lòt tree a, paske dènye fwa, Aris te gentan dòmi, nou pa t gentan fini. So, n ap pral fè toulede ansanm anvan Aris dòmi, because Aris ka crash out. Yeah. Any moment. Li chita kounye a, l ap gade nou. Yeah, l ap gade nou. So, anvan l dòmi, nou gentan travay byen vit pou nou kòmanse ap fè Christmas tree a, paske sa pral pran ti tan. Bon, m poko konnen jan n ap fè. Nou genlè m ap monte anlè a, ak yon echèl tou, pou nou ka fè bagay yo. So, guys, tree sa, I think tree sa might be my favorite tree. Yeah, that one. Li ka tree prefere m, Yeah, paske sa, li pi, like, li diferan ke lòt la. Se sa k fè nou gen de, maybe next year n ap achte yon twazyèm pou anlè a. But sa, lòt tree sa, n ap wè, n ap wè bagay yo. Ann nou kòmanse dekore. Ok. Last year, nou te mete Christmas tree an nan bò sa. Dèyè la. So this year, n ap panse genlè n ap mete la. Nou t ap panse mete tree a la. Because last year, mizè nou pase pou nou mete bagay yo sou tree a. Yeah, paske li te twò wo. E echèl la pa wo konsa echèl la nou genyen an. So, li te pran nou yon pakèt tan pou nou te mete bagay yo sou yo. So, si nou mete la, nou ka monte sou eskalye a, epi mete echèl la sou eskalye a, epi fè tèt tree a. So, se sa n ap panse de li la. Ban mwen, n ap pral gade pou nou wè. Sa nou wè, nou ka, si nou renmen la, n ap kite la. Men si nou pa renmen la, n ap mete, n ap oblije. Nou ap drag li mete la? Oubyen nou ka mete la, epi nou fin mete bagay yo sou li, nou drag li, nou mete nan lòt bò entrance lan. So, ann nou wè pou nou wè kiyès nan yo k ap pi bon. Wè? So, m ap kòmanse la. Try pou monte anlè a pou wè si, kijan l ap ye. Non, m p ap ka wè. So, ban m pote bay. Pito nou retire chèz yo. Ann nou kòmanse move chèz sa yo out of the way pou nou ka antre tree a. Get here. Yes? So, so we can push you. I'm gonna push you. Chita pou yo ka pouse w. Wee! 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 Aris kontan m ap pouse l. Aris kontan. Wee! Gen lè m ta retire tab la. Yeah, fò nou retire tab la. Ann nou pouse tab la. Ok, m retire sa la. Tout bagay gen pou yo deplase. Y a retounen back apre. Y a retounen back pou 2025 winter. We're just gonna drag it, push it that way. Drag it? Yeah, push it that way. Okay. That's supposed to go. Yeah. But fò n ta pouse couch la, wi. Wait, maybe si n te ka mete l nan kwen an, la. Non, li p ap kapab nan kwen. Si nou mete l nan kwen. Si nou mete l nan kwen, fenèt p ap ka menm ouvri menm. Li p ap ka menm ouvri blan. Oh, e vre. So, ann nou wè pou nou wè. La. Maybe, yeah. So, si n ap mete misye la. Nou te ka mete l la because plug la la. Dènye fwa nou te itilize plug sa, so. Yeah, plug la la. Plug la tou la. Nou ka tou ploge la, so n ap mete misye la. Right? Ou konn ide m genyen? Nou p ap mete de chèz yo la. Nou ka just mete tree a. E nou kite chèz yo. Nou kite couch la. So nou p ap mete chèz la back? Nou p ap mete chèz yo back la. Ok. Nou ka mete chèz yo back. Because I feel like si nou mete chèz yo, la, it's gonna box it in, l ap fèmen. Yeah. Yeah, ok. Aaron ready. Mezanmi. Wè, wè, li ploge toujou? Non, m pa kite. Gade, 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 gade snow ki gentan tonbe sou tout rad nou. Gade, mwen gentan fini ale la. Yeah, tout carpet la, you have to vacuum it and everything. Let's go outside. The snow is falling down, and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. We're making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for ya. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, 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 ooh. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Love and so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. With you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. Nou te fèk eseye mete on ribon nan pye bwa, nou pa renmen kijan l sanble, so next. Nou pral mete ornament lan sou tèt miwa a. M pa konnen si se sou miwa sa n ap fè l oubyen si se miwa ki bò pòt la. So n ap pral gade pou wè ki opsyon. ke nou renmen kijan l sanble. And then, n ap move on. Sa nou te achte pou mirror la. I hope li fit tout mirror la paske m pa t vle l too thick oubyen too long pou l clash, you know. So, m panse l ap bon. Si m pa renmen l nan mirror sa, m panse m ap pral try mirror ki circle a ki devan pòt la. I think m ka try sa pou m wè kijan l sanble. Or maybe we should try two de pou n wè kiyès nou pi renmen. What you think? Yeah, we can. Let's see. Yeah, okay. N ap pral gade pou n wè kijan l ap sanble la. Si nou mete l la. Donk, m te ka vle l fè l ale konsa. Sa w wè? Yeah. Yeah? Konsa. Yeah, konsa bèl. Okay, what about? I like it here. You like it here? Yeah, let me see. What about there? Nah, there. There? Yeah, 'cause there's on its own space. Okay. Yeah, here is more. Ebyen, try mete l pou wè. Okay. Let me see. No, push it, put it back more down, yeah. Okay. This is fine, huh? Yeah. Okay. But we gotta make sure it stays there. I'm gonna make it stay. Guys, m renmen l. It's cute. Let's go outside. Let's go outside. Nou fini avèk lòt bò a. Nou pral fè tree sa ki dèyè m nan. Guys, it is, m kwè nenpòt 3 zè, 4 è di maten. What time is it, Jeff? I'm not sure. M pa konnen. 3 zè or 4 è di maten. Youn ladan yo, I don't know. But n ap travay, guys. Christmas decoration pran anpil tan, sa depan de kijan w vle fè l. But, you know, nou plen espas. So, fò nou kouvri tout espas ke nou genyen. Se sa k fè li pran nou anpil tan pou nou fini. But, it look nice. What you think? Yeah, it's starting to look nice, man. What time is it? Ban mwen, 2 zè 53. 2 a.m. 2 zè maten. 3 zè, 3 zè di maten. 3 zè di maten. So, guys, nou prèske fini. Prèske fini. Kounye a, nou kite, gade, gade, gade sa tree a fè m. Gade, gade tout rad nou. Tout rad nou plen plim. Kounye a, nou poko fin moutre nou lòt bò a, non? Paske nou fè ti bagay ladan. N ap wè lè nou fin fè videyo a. Lè nou fin. But n ap fè tree sa kounye a, n ap mete, fè ti avanse pou. Pou yo ka wè tree a? Yeah, n ap fè tree sa kounye a, n ap mete ornament yo sou tree a, tout ti boul yo, bèl ti bagay yo. N ap mete yo sou tree a. Lè nou fini, n ap moutre nou full downstairs tour. Yeah, kijan sa anba a sanble so far. E nou poko fini. Paske tout tan jou ap, gen lòt bagay nou pral fè nan dining room lan. Nou, e pa nan vlog sa y ap ye, but nou gen yon bon ti pwojè nou pral fè nan dining room lan. Nou sonje foto a nou te achte a? Foto, gwo foto ble a, nou te achte lè nou te achte gwo mirror a, epi nou te pèdi yo. Si w pa konnen sa m ap pale de li a, gade like 3, 4 oubyen 5 vlog. Ou sipoze gade tout vlog yo, by the way. Subscribe. Al gade tout vlog yo, si se premye vlog sa w ap gade, lòt vlog yo nou fè a, bèl bagay yo tout ye. Yeah, so, nou gen yon bèl ti project n ap fè nan dining room lan. So, stay tuned pou nou ka wè project sa. Ok? So, ann nou kòmanse la. N ap mete bèl ti dekorasyon sou tree sa. Yeah, m deja kòmanse deja, 'cause, girl. Yeah. Yeah. So, n ap gade vlog tout rès moun nou yo. Ou konnen, fò nou sipòte Ayisyen yo. Se Ayisyen nou ye, fò sipòte lòt Ayisyen YouTuber yo, nou toujou ap gade, like, comment sou bagay yo, paske nou renmen sa ap fè a tou. 2 è di maten n ap gade vlog. Epi n ap ranje kay. N ap gade, ki menm? Fine? Fine, Fine. Fine. N ap gade Sammy and B Crew. Ou konnen, e moun nou. Fò nou sipòte moun yo, se Ayisyen yo ye, ou konprann? Paske tout lòt nasyon yo sipòte lòt, so. Pandan nou nan Christmas la, n ap fè bèl bagay, n ap tou sipòte moun yo. Ok, so, ann nou kòmanse. So, ou vle m avanse kamera oubyen nou kite l? Ou ka avanse pou l ka pi pre, pou yo ka wè. Ok, m ap avanse nou yon ti jan pi pre. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. See the blazing Yule before us. Fa la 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 la. Nou resi fini avèk pyebwa ki dèyè m nan. It's really, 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 really nice, you guys. Pyebwa sa, I love it, 'cause li pa on tankou on Christmas tree ki gen yon gwo dekorasyon. Senpleman, it's just pou nou mete nan salon sa, pou fè space sa feel tankou se Christmas. So, nou just dekore l, just simple, but it's cute, you know? Just pou nou ka gon something there. Mostly pyebwa sa, I think it's just pou Aries li ye, 'cause li renmen, and lè l te fèt, e li nou te bagay pou li, ki te gen tout afè ladan. Oh, I even have, m te jwenn, get it for me, Jeff, the one that got the little thing on it. Oh, yeah. Yeah. That one? That one. M te jwenn bubble la, lè Aries te fèk fèt, m te gen bubble sa ki gen foto ladan. Look. Ooh, get it, Aries. Sonogram photo. Yeah, li te gen sonogram foto Aries ladan. So, that was Aries tree. So, m di nou pyebwa sa e pou Aries. So. That's Aries tree. Yeah. Aries tree. Aries renmen, depi chita la, yeah, li renmen manyen yo, bagay. So, it's cute. Nou kite sa la pou Aries. So, lòt la e pou nou. N ap mete kado, ti kado pa Aries anba sa, epi nou menm lan, lòt la, n ap use lòt pi gwo tree an pou tèt pa nou. So, n ap montre nou. Yeah, ki jan espas sa sanble, 'cause nou fini avèk tout espas kitchen nan, avèk living room sa. So, n ap montre nou ki jan tout bagay turn out. Apre sa, nou pral montre nou lòt bò a, 'cause nou poko fini lòt bò a. Nou fin fè tree a, but nou poko menm fè balusters yo, you guys, and 3 è, 4 è di maten. It's 3 è 23 kounye a. Yeah. 3 è 23. Ou wè, nou very dedicated. Nou te di n ap pote bèl vlog pou nou, wè. Yeah. Ki lè ye n ap fè bèl vlog pou nou. Pou lè w ap gade bagay sa, se pou kè w kontan pou wè bèl, bèl ti Christmas decoration. Yeah. Epi, you see, guys, Aries dòmi ankò. Li pa menm gentan fin wè ti tree a, but l ap wè l tomorrow. It's okay. L ap wè l tomorrow. Nou pa te ka postpone ankò. Uh-uh. So, n ap pral montre nou everything. E pa everything. N ap pral montre nou kitchen nan and tree a, ki jan l sanble, and then n ap pral montre nou over there. Ok guys, Richie dòmi, Aries dòmi, tout moun dòmi, se sèl mwen ki rete la, m ranje tout balusters yo, so m fatige, m al dòmi, demen si Dye vle n a wè final product la. Hi guys, it's the next morning. Sa se dezyèm jou a. Tout bagay gentan fini. Yes, men kouman bagay Christmas dekorasyon sanble pou kounya. N ap mete yon clip kouman tout bagay yo sanble pou nou. So, this is our finished product. Kijan nou wè tree a. So, tree a, se yon 12 foot tree, li all the way to the ceiling. Mwen menm. Di nou sa w panse de dekorasyon, ou wè ba yo deja. N ap ba w kèk ti shot pou maten tou. So, thank you for watching, guys. We appreciate y'all. Like, comment, subscribe, abone avèk channel la, epi n ap wè nan lòt video. Peace. Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling.